di w, m pa konprann plas la jodi a non menn. Plas la pa gen moun prèske non menn. Yo, m santi plas la frèt se vre wi baz. Genlè fèt la wi menn, fèt la moun yo, tout moun yo pati al andeyò, pa gen bagay moun ap vin sou plas nan moman ankò non frè. Mwen m vini baz, paske chak jou m fete. Gen moun ki pa janm wè fèt, yo pa konn kisa k fèt. Yo pa di sa menn, fòk ou liv desanm nan se yon fèt menn. E chak ane w wè l oblije apresye l frè. Gad de mesye. Ale ofri yo machandiz la. Bonswa. Bonswa bèl madam. Kòm m konnen de nos jours bèl ti gason tankou nou nou pap pa gen mennaj, mwen gen de ti valiz sa yo m pa konnen si nou ta enterese pou nou ta achte yo. E si w wè sa nou pyès pa gen, senpleman m ka gade l kòm ou pap touche nan men nou pou n gade. Vrèman nou tou la de pa gen mennaj? Oh bèl ti gason tankou w pa gen mennaj tou? Oh! Wè si e te pou gason mwen m pap ba w manti m tap byen achte nan men w. Vrèman? Ou pa gen mennaj vre? Non. Ou pa gen tou? Non. Oh, bèl ti gason tankou w. Ou pa lèd menm non. M gentan enterese la wi. Vrèman? Wi. M gentan enterese. E pou jou sa, m pap ba w manti. So, m pa renmen w non. Eh? M pa renmen w. Kisa? M pa renmen w. Poukisa w pa renmen m nan sa m gen? Ah. Bon m di w m pa renmen w. Gade m pou w wè sa m gen ou pa renmen m nan. Waw, ou pa gen anyen nan men w. Figi w pouf, ou pa de zye w, men gwosè tete w, ou pa gen dèyè. M renmen fi k ka bay back shot, wè sa m di w. Sa vle di ou pa twò enterese m. E pa vann ou t ap vann, e pa pral nan misye, so si m pa renmen w, ou ka vann misye, so reyalite a m oblije di w, ou pa ka bay back shot. Sa m gen m gwo, sa m gen m pa gen, sa k di m pa ka bay back shot? Ah ou pouf cheri monchè, ou pa konn lè yo di w pa renmen w. Antouka, mwen di demwazèl la pa gen anyen. Ou di w pa gen mennaj ou vle pa pale tout. M pa renmen sa w fè a non apa yon bèl ti dam konsa pou kanpe nan figi l pou w ap ranse avè l konsa. Oh yo ki kaka misye ap fè m la yo avè di m pa renmen goumen m pa renmen goumen nou ok ou menm ou te renmen l ou te pati dèyè l yo pa fè m bagay konsa ankò ande frè. Yo bagay pa piti fanm nan pa bon bagay. Yon bèl moun non. Wi se Malo silvouplè. Oh se sa map salye ou pa ka reponn. Se yon bèl moun cheri. Ou rekonèt mwen? Bon m pap baw manti. M pap bezwen te rekonèt ou so wap pase sou katye a m pap baw manti. Fason apresye m anpil. Sa sa? Fason m apresye w anpil? Ya. Kòman sa? Paske mwen monchè, ou se yon bèl moun, bèl vwa, bèl espri, bèl jan. Renmen. Se sa m di. Sa vle di, m pa ta ka renmen w, yon bèl moun tankou w, kiyès ki pa t ap renmen gen yon moun konsa? Kounye a w ap pale de renmen? Menm ou menm tou w ap pale de renmen? Ki eta m ye? M ale cheri, pa w prale. Bon m ap pale avè w ou pa menm tande bagay w ap di. E menm penyen w poko menm benyen depi maten menm w ap pale de renmen. Oh ah mwen jan frekan li ye. E pa w vin derespekte m la. Wè si pa poutèt ou sèl bagay ki bon m fann tout dan w. Al benyen. Ah m pap okipe w. Shit. Manzè blo vre apa. Sa vrèman bon. Jan w te blo sa t ale a konsa sa a blo. Shit, ou bèl moun wi frè. Non m pa regrèt sa non m byen kontan sa wè si m te gen kòb la m tap peye l. Mesye, depi m maten, m kanpe m ap tann Sorika la, m pa janm jwenn li. E se la l toujou pase sot vann. Vini fè katrè mesye. Si mwen genlè vann l ap vann deyò a. E la l ap pase kanmenm pou l al lakay li. M ap balanse tann li kanmenm. Kèt! Men fanm nan ap vini. Waw! Gad sa l met sou li. Sè ka banm balon silvouplè. Konsa. Ann fè yon ti kanpe la, ann sot nan lari a. Cheri m pap baw manti, m fè 3 zan ap koze ansanm avèw, m tann ou ta banm rezilta nan 3 zan ke m ap koze avèw la. Petèt, si m te vini pou m te tankou gaspiye pou m te ale, se m pa tap fè 3 zan ap koze ansanm avèw e se ou sèlman ki pou m wè nan lespri m chak lè m kwaze ansanm avèw m ap di menm pawòl la, menm pawòl la, m tap chèche yon lòt moun pou m di l. Se poutèt santiman m se pou ou l ye. Ou ap kriye, sa w genyen? Hein? Pale avè m non. Bon ou pa konnen kisa yon nèg sot di m talè a. Sa sot di w la cheri? Men bagay la poutèt, ou wè mwen menm mwen pap janm di w sa poutèt m fè 3 zan m ap di w ke m renmen w, ou pa janm vle m, men kounye a kisa nèg sa di w la? Pa kriye baby, pa kriye. Ou twò gwo di w, epi mwen menm mwen vle w konsa? Pa kriye cheri, m ap konsole w, pa kriye. Pa kriye, pa kriye. Ti. videyo sa nou fè l nan sousi ke pou nou kapab di w toujou fyè de jan ke w ye. Pa al refè kò w paske yon moun pa vle w, paske yon moun pa renmen w. Toujou fyè de jan w ye, paske moun ki pa renmen w nan ou kapab jwenn plizyè lòt moun ki vle w jan w ye a. Renmen moun ki renmen w, paske moun sa gendwa pa renmen w, ou kapab jwenn plizyè lòt moun ki renmen w, ansi ke renmen moun ki renmen w, ok? Fè menm jan avè m.